Vwala, e pou mwen, avèk Leïla Mikaben epi Oli, se fason pa n pou n fè tranzisyon pou n rejwenn Cassidy. E nou konn depi l fè lè sa, ki moman l ye, se moman Showbiz nan Maten Magazine. Mèsi Naïka, jodi a nan Showbiz nou gen avèk nou sou plato an 2 envite, se Martine Alexandre Barbara aka Barbie la Diva, ansanm avèk Jency Foncil ke li menm li rele Tracy Magic Girls. Alò m panse si m di Magic Girls, e non gwoup sa pa enkoni pou nou, yon gwoup ki genyen 2 fi ladann ki te fè yon mizik ki te mache anpil, anpil, anpil. Bon, m di pito, vakans se pi bèl moman pou n pran plezi an nou. Èske sa ap raple nou yon bagay? Oubyen si m di, se pa de fake Nicky ki la, se yon pawòl ki di nan mizik rap Talon Kikit ansanm avèk Izolan, mizik sa yo fè ansanm avèk Izolan. Nou genyen de medam yo ansanm avèk nou jodi an nan Showbiz. Nou pral pale ansanm avèk yo pou n di yo kòman nou ye medam. Bonjou, byenvini nan Maten Magazine. Bonjou, bonjou tout moun, bonjou pou moun ki renmen m yo e bonjou pou tout moun k ap gade m yo. Bonjou Barbie. Bonjou Cassy, bonjou Naïka e bonjou Ayiti. Ok, e ann gade Vakans, yon mizik ki mwen menm ki te rive sou mwen e ki te fè m danse anpil. Vakans se pi bèl moman pou n pran plezi an nou. E ann pale de ide, kisa k te pouse nou kreye? Bon wi, moun yo ap gade l la, lè sa a nou te pi jèn wi, m kapab di. Sa nou te pi jèn wi. Kisa k te pouse nou kreye Magic Girls? Ok. M ka di nou leve ansanm avan. Epi nou te toujou te konn ap chante nan lekòl, eksetera. Epi avan, pa t gen Magic Girls, te gen Fosters. Epi mwen menm a Barbie, nou te nan menm lekòl, nou te nan menm katye, fè ti jwèt, bagay sa yo, tande mizik, eksetera. Donk, epi m di, Barbie, so, si w panse ke, sa w panse ke si nou fè Magic Girls? Li di, ben wi, se yon bòn ide. E paske pa vrèman gen fi nan mouvman, sitou rap kreyòl, bagay sa yo. M di, eben, ok, pa gen pwoblèm. Epi nou chita, nou met tèt nou ansanm, nou pase dè zide, e si sa mache, li di m non, Tracy, non, se pa konsa, men kòman, men kòman. Epi vwala, Magic Girls fèt. Vakans, yon ekstrè, nou pral pèmèt moun yo swiv yon ekstrè nan mizik sa a, Vakans. Nou pral di m se li plase nan kategori youn nan premye mizik nou soti. Epi yo pral di m kijan eksperyans vakans lan te ye, epi n ap tounen kounye a. Hey girls, poukisa nou renmen vakans konsa? Vakans se pi bèl moman pou n pran plezi nou. Vakans se pi bèl fèt pou n bouje, retire strès nou. Vakans se pi bèl moman pou n pran plezi nou. Vakans se pi bèl fèt pou n bouje, retire strès. Alò w ap di m, vakans pa janm fè m bèl. Dèfwa menm nan lekòl, m ap panse ak vakans. Paran m ap tann kanè, m ap panse ak Okap. Lespri m gentan twouble, m gentan jis Pòdepè. Mwen Leyogàn, mwen Tigwav, mwen Jakmèl, oh oh. Mwen Okay, Jeremi, Mibalè, oh oh. Florida, mwen Boston, Kanada, oh oh. Mwen an Frans, mwen o Brezil, m Sendomeng. Hey girls, poukisa nou renmen vakans konsa? Hey girls! Sa k ap pase? Barbie, kijan w te viv eksperyans vakans la? Bon, avèk vakans, se te yon bèl eksperyans. Magic Girls fè yon gran pa nan vi Barbie la Diva, ou wè ki chita la jodi a. But se yon gwoup m p ap janm bliye. Menm si ou wè Barbie nan la Diva, men konnen nanm ni konekte a Magic Girls, se tou. N ap rive sou sa Barbie, nou gen Rap Talon Kikit, yon mizik nou te fè ansanm avèk Izolan, yon mizik ladann, e m kapab di nou atake anpil moun ladann. Tracy, pa egzanp, lè nou di se pa de fake Nicky ki la, a kiyès nan medam ki nan rap yo nou t ap pale? Bon, m pa ka di egzakteman, gon moun m t ap pale avè l. À vrai dire, Barbie konn sa. Nou just fè mizik lan konsa. Men pa gen yon moun egzakteman nou di, bon, n ap fè mizik sa, n ap choute sou tèl moun. Non, se pa vre. Donk, nou pa t ap pale a pyès moun. Se jis yon imajinasyon. Nou pral pèmèt moun yo viv yon ekstrè nan rap Talon Kikit, men avan, kijan nou wè medam yo nan rap kreyòl lan? Bon, nan rap kreyòl la, but, pou mwen pa gen anpil fi nan rap kreyòl. Bon, sa m konnen yo, m wè y ap degaje yo ase byen. Ok. Ann ale, rap Talon Kikit, ann al gade kijan medam yo t ap kraze beat lan yo te gen avèk yo, yo te gen avèk yo Izo. Lè m di Izo Naïka, m toujou gen tandans gade w, men m p ap fè rapwochman an. Ann al gade kijan medam yo te ye nan mizik sa, rap Talon Kikit. Ladies and gentlemen, it's a pleasure to introduce you Magic Girl. BNP, BNP. Nou pa may, nou pa may. Nenpòt sa k rive nou, depi se pou rap, nou pa may. Sa pa chay. Yo mèt akize nou, fè nou pase tray. Magic Girls, wi. Dwèt pou rap se bag, wi. Sòs pou li se Maggi. Sou nou l tankou balgi. Magic Girls, wi. Dwèt pou rap se bag, wi. Sòs pou li se Maggi. Sou nou l tankou balgi. Tracy, gen anpil moun k ap poze n kesyon nan game nan ki kote n soti. Google Magic Girls epi n ap wè sa k soti. Ak yon minimòm, nou vo yon maksimòm. Se sa k fè nou enpòtan tankou tretman fibwòm. Genyen nan pale ki di n se de limena. Nou trè orijinal, se pa di fèt ni ki ki la. Aranje w pou nou pa di le tou. Nou pa believe nan rap fènwè a tou. E sitou rap Talon Kikit la fenk kòmanse. M ap di w tou, Magic Girls la nigga pa vin ranse. Nou fè moun danse, krip ya depanse. E nou depanse tout sa k t ap chanse, yeah. Magic Girls, wi. Dwèt pou rap se bag, wi. Sòs pou li se Maggi. Sou nou l tankou balgi. Magic Girls, wi. Dwèt pou rap se bag, wi. Sòs pou li se Maggi. Sou nou l tankou balgi. Barbie, sou boulva rap la, Magic Girls pake pou bay konferans de près, chanjman e libète. Mesaj a la jenès defavorize, ki depi 200 zan y ap kabonize. Pou mouvman sa, nou vle gen yon franchiz dwanyè, paske se ak kle sou li yo te fèmen baryè. E ou ka wè ke nou an majorite. Poukisa vye frè, ke se nou favorize? An avan, san pran tan, ranje ran, poze pyon pa w, griyen dan, pa ladan. Sou tout anpechman, n ap klabaw. Ann aplike prensip majik la pou n ka voye. Pou n ka voye rap kreyòl monte pi wo, nou te bezwen gen yon franchiz dwanyè, daprè sa Barbie di nan mizik la pou rap la, nou te jwenn li finalman? Finalman, nou pa jwenn franchiz dwanyè la paske pa gen Magic Girls. Ok. Ok, pa gen Magic Girls ou di l. M sonje nan Carifesta mwen wè Tracy k ap pèfòme, m wè l pèfòme pou kont li. Wi, m pa t wè Barbie bò kote l. Epi apre sa, nou ta pral genyen Barbie ki soti mizik pa l, nou ta pral genyen tou Tracy ki soti Lanmou Debòde, Barbie Nèg Ayisyen yo. Vwala, se te prestasyon Tracy nan Carifesta. Kisa sa k pase? Pou kisa pa gen Magic Girls ankò? Ok, m pa renmen lè y ap di pa gen Magic Girls ankò. Magic Girls toujou la, Magic Girls ap travay e Magic Girls toujou ap travay. Èske w gen lòt moun ou mete l avè l? Donk, m pa ka di. Ou gen lòt moun ou mete avè w nan gwoup la? Non, non, non. Kounye a Tracy an solo. Men kòmsi jan m te. Talè Tracy, ou di m pa gen Magic Girls ankò. Alò, m pa twò fò nan anglè a, men l gen girls. Sa vle di, m panse li ta sipoze. Ou gen lòt fi w ap mete? Tande, mwen pa renmen lè moun di pa gen Magic Girls ankò. Donk, sa m chwazi pou m fè mwen menm, se ke kòmsi gen fi ki jwe gita, gen fi ki jwe pyano, eksetera, lòt bagay. Donk, se konsa m te chwazi pou m fè l kounya. Men pou mwen, Barbie la Diva la, men pou mwen, Barbie toujou nan Magic Girl, sa se nanm mwen, sa se mwen menm. Poutèt kisa Barbie, ok, si l toujou la, poutèt kisa, pa egzanp, nou chak oblije separe, nou chak fè yon mizik, poutèt kisa Barbie pa nan Magic Girls ankò? Barbie, bon, poutèt kisa ou pa nan Magic Girls ankò? Bon, pa nan Magic Girls, Tracy fè m konnen se paske Malina Bière ki nan, n'est-ce pas, Tracy? Epi, m tande ankò, m ale nan videyo Zomò. Mwen pa respekte prensip Magic Girls, but. Excusez-moi, pa prensip Magic Girls, prensip label lan. Bon, kanmenm, se sa yo di m. Donk se pa ou ki soti, se mete yo mete w deyò? Ben wi. Tracy? Non, m pa mete l deyò. Ebyen, sa k ap fèt? Ebyen, se label la ki mete l deyò. Ok, tande. Bagay sa, kòmsi, ou konnen, kòmsi lè w atis, gen anpil rimè. Donk pou mwen, mwen menm m pa mete Barbie La Diva deyò nan Magic Girls. Mwen jis chwazi yon tan avèk Magic Girls. Men kòman? Jan l di an, vrèman mwen te okouran ke li ta pral nan spot Byè Kinanm, m te okouran ke li ta pral nan videyo Zomò, a menm ke Zomò te menm di m ke Tracy mwen ta renmen ou patisipe nan videyo an, m te a tou kè paske li te rann mwen sèvis, kòmsi li te la pou Magic Girls lè nou t ap fè videyo e nou tout nou viktim. Ou konprann? Epi, vwala, epi lè lebèl lan rele m, li di m konsa, bon, vwala, vwala, li wè Barbie nan. N ap pale de ki lebèl? Best, BNP Prods. Ok. Epi li di m li wè Barbie nan spot, nan videyo, etsetera. M di, ben wi, m te konnen Barbie ta prale nan spot, nan videyo. Epi, kòmsi pou lòt rezon, pa gen prensip, pou mwen se sa. Pa gen prensip. Èske nan kontra nou te siyen ansanm avèk lebèl lan, li te di youn nan nou pa gen dwa ale nan spot videyo toutan lebèl lan pa bay akò li? Egzakteman. Men ou te konnen, donk nou jis pa te, petèt, m pa konnen, se petèt yon mank de tan ki fè nou pa t di lebèl lan Barbie ta prale nan spot oubyen videyo. Mwen pou mwen, Barbie ta pral nan spot. M te konnen Barbie ta pral nan spot. M te konnen Barbie ta prale nan videyo Zomò a. Donk se lebèl lan ki mete Barbie deyò. M pa konnen si lebèl lan te konnen. Mwen pa konn si lebèl lan te konnen. But mwen menm m te konnen. Ok. Lebèl la te okouran ke m ta prale nan videyo Zomò. Ok. M t ap pale a manadjè a, m di l konsa ke Zomò di m konsa, pandan mwen rann, li te rann nou yon sèvis, alò li bezwen yon kout men. Si li bezwen yon kout men, li te ba nou yon kout men, fò m al remèt li l. Ok? Wi, sinon life goes on. Kou pou kou. But, manadjè a di m, voye mizik Zomò a ba l tande, pou l tande èske se yon mizik ki sou baz ke m ka patisipe ladan. Mwen fè Alimotion voye mizik lan ba li, epi l fin tande mizik lan, li di m la ban m repons. Ki mizik li te ye? Kòman mizik sa rele? Lanmou entèdi, se sa. Mizik ki fèk soti a. Epi se nan moman tou mwen m te gen pou m al Pòdepè, epi yo ta pral choute, but manadjè di m l ap ban m repons, m pa janm jwenn repons manadjè. Zomò di m, èske m prè? M di l wi! M jis fè l. Aprè m fin fè l, epi m tande yon ta de choz ap pale, yon ta de choz. But m pa t janm preokipe de youn nan sa yo. But pou m byen di w, lè bagay sa yo fin fèt, but m eskize m prè ni Tracy ni manadjè a, but yo pa konprann sa. M pa ka fè anyen. Ok. Nan kesyon, bon, m kotwaye atis ase souvan, m konnen se vre ke si manadjè w poko pwononse w vrèman, e ou gen kèk bagay, ou gen kèk desizyon ou pa ka pran san li. Si w te wè l bliye, ou te ka toujou fè l sonje. Paske sinon, se t ap tankou, se tankou yon granmoun ki di w pa al yon kote, ou jis dezobeyi l, ou ale. Men se pa sa n ap regle kounya. E kesyon manadjè an, pase kiyès ki manadjè w kounya? Ben, bon, pandan w di m sa, m ap salye ti mesye Les Jumeaux yo avèk FS Prod, se avè yo kounya mwen ye, ok? Men m poko gen manadjè. Tracy, kiyès ki manadjè w kounya? Kounya, kontra mwen fini avèk BNP Prods. Kounya mwen Labèl ki te mete Barbie deyò an. Egzakteman, egzakteman. Donk, mwen chwazi pa siyen kontra ankò, rezon, manadjè an ti jan kòmsi li vin gen pwoblèm pèsonèl li. Tu comprends? Donk li gen pwoblèm pèsonèl li, tankou pa gen tan pou Magic Girls, pa gen tan pou fè pwogram, li pa vrèman, egzakteman. E avan tou, m ap salye Wan Diesel k ap pwodui mwen. M ap salye tout staff TFH lan k ap pwodui mwen, ki la pou mwen, ki toujou ede m nan tout sa m ap fè. Donk kounye a mwen ka di wi, mwen gen yon manadjè ki se Wan Diesel. Alò, m gon bagay ki preokipe m, men mwen wè ke Barbie di ke l te eskize l oprè de ou menm e de manadjè a tou, aprè ke l fin patisipe nan videyo a e ke te gen yon pakèt pale anpil. Men m toujou konnen ke le plus souvent se aprè plizyè, m te kapab di movèz konduit, ke yo konn sanksyone moun nan nan nivo sa, sa vle di yo tou mete l deyò. Avan konn gen de sanksyon, men ki pi lejè ke sa, e sa ka rive ke moun nan pa pèfòme pandan yon tan, sa ka rive, peu importe, men poukisa, une fwa ke yo te pran desizyon pou yo te voye Barbie ale, e ke li te eskize l oprè de yo menm, pa t gon chita pale ki te fèt pou yo te pran yon sanksyon ki te mwen sevè kont li menm? Paske si se premye, byen antandi, movèz konduit li genyen, movèz ekè li genyen. Ok. Avan, te gen, nou ta pral fè yon reyinyon. m kwè m te rele Barbie pandan 2 a 3 fwa. Yon fwa. 2 a 3 fwa pou mwen. Ah, ok. Men 2 a 3 fwa pou ou, yon fwa pou li. 2 a 3 fwa. Egzakteman. Pou mwen, nan moman sa, li te gen ti pwoblèm pèsonèl antre fanmi, bon, m ka di familyal, m konprann. Donk, m te rele, m te di Barbie, bon, n ap fè yon reyinyon, bagay sa yo, nou bezwen w. Li di, a Tracy, ou konnen m pral Pòdepè, m gen kèk aktivite m ap regle. Donk, li di m, bon, ok, m ap fè w konnen bagay. Epi m vin rele l nan demen vrèman, m vin pa jwenn li. Epi sa vin rete konsa. Men mwen menm, m p ap dirije Magic Girls. Se lebèl lan ki t ap dirije Magic Girls. E kounya? Kiyès k ap dirije l kounya? Wendyzel. Ok. Si ou pa t mete l deyò, lebèl ki te mete Barbie deyò, bon, lebèl ki te mete zanmi danfans ou an, nou te pran tan nou, nou reflechi, nou chita, nou moute gwoup la ansanm nan, pa la ankò. E kounye a w gen yon lòt moun k ap dirije l, m sur ki si l aksepte dirije l, se ke li wè sa nou fè deja, li wè Rap Talon Kikit, e li wè Vakans, li menm wè pwodiksyon nou separeman, se sur li p ap pa gade Nèg Ayisyen de Barbie la Diva, li wè talan an, li enkontestab lakay nou, poutèt kisa, èske w panse si Barbie ta pran desizyon tounen, kòm ou menm ou pa t mete l deyò, se sur m panse w ap toujou prè pou aksepte l a bra ouvè, si l ta pran desizyon tounen, èske l ap toujou welcome? Pou mwen, m panse ke Barbie ka tounen nan Magic Girls a nenpòt lè. Barbie? Poukwa pa, Barbie? M pa janm di jamè, paske mwen menm m pa renmen mo sa, jamè. Donk ou prefere solo? M ap eseye konprann. Bon, m di nou, m tèlman wè egzanp gwoup fi k kòmanse ansanm ki kraze. E m ap di nou, mesye yo renmen di ke depi fi met ansanm yo fè yon gwoup, gwoup la p ap rive lwen. Paske fi renmen pale anpil, nenpòt ti bagay ka mete diskisyon. Mesye yo renmen di sa. Donk pou se sur, m pa ta renmen nou ba yo egzanp sa. Ban m pran Drôle de Dame, Brandy, Hilary ansanm avèk Esther ki te fè yon ekip tan nan Drôle de Dame. M panse nou konn Drôle de Dame, youn nan gwoup fanm ki rete anpil. E aprè 4 pa 4 yo, nou te vin genyen Drôle de Dame. Epi Hilary ansanm avèk Esther vin pratikman kite Drôle de Dame. Y ale, kounye a yo gen Santa, Hilary ansanm avèk Esther, kounye a yo gen Echo, ou jwenn Echo on bò, ou jwenn Drôle de Dame on lòt bò, an pasan n ap rive sou medam ki dwòl yo, ansanm avèk Echo byen antandi, lè w jwenn medam ki dwòl yo, fò w fè l fè eko. N ap gen pou nou pale ansanm avèk medam sa yo tou, men èske pa gen posibilite pou ta tounen nan Magic Girls? Bon, tounen nan Magic Girls fò ta gen yon bon pale ansanm avèk Tracy. E Tracy la jisteman, gen de bagay m p ap mande w di l devan kamera a, men kanmenm. Non, men èske sa pa t pase nan tèt yo ditou, retounen pale, jisteman, pou n kapab regle diferan, e retounen Magic Girls jan l te ye avan? Sa fèt toutan. Ban m di w yon bagay. Tracy se yon moun, lè li ap aji, li aji avèk emosyon. Ok. Tu dois pas être émotive, Stacy. Se konsa li ye, but paske mwen leve ak Tracy, m konn Tracy anpil. E Tracy se yon moun, lè w wè yon bagay fèt fèt, li tou eklate. Se jis aprè pou wè l chita, l ap reflechi ke sa l fè a pa t bon. Ok? Se yon moun konsa li ye. Whatever li nan kont avèk yon moun, moun nan konn vin eskize li. Ok? Oh non, m p ap padone entèl, m p ap padone entèl. Aprè yon bon tan, w wè li di, oh Barbara, entèl te vin kote m wi, sa w wè m ta fè? Se yon moun konsa li ye. Ah ben jisteman, li bon, ou gentan konn kijan li ye. Non, ban m di w li menm, poukisa li menm li pa t jere sa, malgre m t ap pale avè l, li te koute moun, li pa t janm ka konprann. M ap di w yon bagay, ou pa fèt pou rankinyè, surtout lorsqu'il s'agit d'amitié. Ou pa fèt pou gen rancune. Men l konnen m pa konsa. E la w ap di poutèt kisa l pa jere sa. Ann pa gad poutèt kisa l pa jere sa, se poukisa kounya nou pa jere sa. Antretan Magic Girls e Barbie la Diva pa ansanm avèk li an, nou konnen l, medam yo fè e pwodiksyon, anfèt yo genyen lòt mizik yo mete deyò. Stacy, anfèt Tracy pa egzanp li mete Lanmou debòde deyò, anpil swèg. Bon nou wè l sou plato a la, medam yo gen swèg. Anpil talan, nou pral pèmèt ou gade yon ekstrè nan mizik sa ke Tracy li menm li mete deyò ki se Lanmou debòde epi n ap tounen pou plis kòmantè. BNP Prods. Tracy. Aha. Lanmou sa domine m, li toumante m, pran tout kè mwen. Lanmou sa debòde. Lanmou sa domine m, li toumante m, pran tout kè mwen. Lanmou sa debòde. Lanmou sa domine m, li toumante m, pran tout kè mwen. Lanmou sa debòde. Lanmou sa domine m, li toumante m, pran tout kè mwen. Lanmou sa debòde. Lapli pa fè m pè pou lanmou sa. Tanpèt met men pye, mwen pa pè sa. Lanmou tèlman vire je m santi m egare, m pa konn sa pou m di ki plis ke sa. Santi m angaje, santi m pi danje, pa gen anyen m pa fè pou lanmou sa. Gen moun ki pa gen kontwòl, mwen bezwen avili m pou fè m kontrarye pou lanmou sa. Mwen louvri pòt kè m pou lanmou mennen m, kèlkeswa sa l fè m, m ap toujou renmen l. Pale mal se lapriyè jouda pou n separe, gen anpil moun ki ap tann jou sa. Yo gen pou sezi lè wè n toujou ansanm. Vwala, jisteman. Barbie, ou konn mizik sa, pa vre? Ban m on ti bagay. Lanmou sa debòde. So, m renmen mizik sa anpil. Kisa w panse de mizik la? Bon, bèl travay. Pandan nou wè m pa janm pale atis la, but m al Pòdepè, m fè piblisite pou atis la. Paske atis la m pa kenbe l nan kè m. Èske sa vle di devwa de zanmi ou fè? Ben wi, men pa pou atis la, m fè l pou zanmi m, pou sè m. Ok. Chessy Barbie soti yon mizik tou, nou pase l deja nan showbiz ki se Nèg Ayisyen yo. Sa k bèl nan atis yo, se ke tou lè de chante, tou lè de rap. Donk dikou ou ka panse se vre youn, e lè ou te nan Magic Girls ansanm youn te konplete lòt, men la ou jwenn Chessy sou yon beat k ap chante, k ap rap an menm tan, ou jwenn Barbie tou k ap fè menm bagay la. Nou pral gade Nèg Ayisyen, Barbie se konsa l konsidere yo. Le pli souvan lè de timoun grandi ansanm, ou konn jwenn yo gen anpil pwen de resanblans. M si Chessy konsidere Nèg Ayisyen yo menm jan a Barbie, l ap di menm bagay la, tonnè boule l ba l Nèg Ayisyen yo. On ekstrè, n ap tounen. Barbie, BNP Prods. DJ Magic. Nèg ayisyen konn travay, ak fòs ponyèt yo batay. Menm pou n pran lendepandans nou se yo menm ki pase tray. M admire fòs kouraj yo, difikilte pou yo pa chay. Nan yon Bondje pran yon kòt pou te bay fanm egzistans. Nou menm fanm, kòm devwa, adore yo tankou wa. Pou yo fè valè fanmi an, nenpòt travay yo pa mal. Yo direktè, yo potè, yo vandè, yo bouretye, y animatè, yo fè chay, yo chofè, yo fewonye. Chessy, kòmantè, kijan w wè mizik la? Ou konn mizik sa? M pap ba w manti, refren an m renmen anpil. Lage l. Ou mèt lage l. Oh, oh, mezanmi, ban m nèg. Oh, avan tou, lè Barbie ta pral fè mizik sa, se vrèman waw. Li te rele m nan telefòn, li di m, bon, Chessy, paske lè m pral mete vwa, si m sonje nan Lanmou Debòde an, li te la. M pa sonje vrèman egzakteman, men li te la, li t ap di m, bon, men sa pou fè, men sa pou fè. Li menm tou, lè mizik lan ap sòti, m te la, kòmsi lè refren, m di, oh, sa k mache, sa bon. Bagay sa, m di, piske w konnen nèg yo, ayisyen yo pa fin oke vrèman. Kòmsi yo pa fin oke vrèman. Wi. Ok, fanatik yo ap soufri. Tout moun ki renmen wè kolaborasyon lè 2 fi ap chante ap soufri. Tout moun ki fanatik Magic Girls ap soufri. Tout moun ki renmen Tracy ansanm avèk Barbie ap soufri. Mentnan m pral poze nou yon kesyon. Nou pa bezwen pase pa Carrefour bò lakay mwen pou n ban mwen l. Pa pase bò lakay nou Dèlma pou n ban mwen l. Just ban m repons lan. Kilè n ap jwenn e next production Magic Girls lan? Tracy ou konprann lè m di Magic Girls lan, m pa met Tracy devan l, sa vle di e pa ou. M vle pale de Barbie tou. Of course! Avan nou rele m pou m sou plato ansanm avèk Barbie, e. Wi, ou te poze m anpil kesyon. Abityèlman mwen k poze kesyon, men ou te poze m anpil kesyon. Exactement. Donk, kesyon m te poze yo, se pa pou, tu comprends? Donk, avan nou te rele m sou plato a e pou Magic Girls, mwen te panse e m toujou reve Magic Girls ap refonde. Se pa lòt moun ke Barbie. Barbie. Ça devient intéressant. Allez, Barbie. Ben wi. Mwen jwenn, avan sa m ap salye Rizzy Makeup tou. Mwen gen yon moun ki Ozetazini ki ta pral fè yon pwogram. Lè l fin wè nèg ayisyen yo, li di se vre, nèg ayisyen yo bèl, li rive sou mwen. Men m te ka envite w vin jwe pou nou. Men si e pa Magic Girl Barbie e Tracy, ou p ap ka la. Sa te ban m anpil, anpil, anpil pwoblèm. Sa k te ban m plis pwoblèm tou, se lè m fin sòti Rap Talon Kikit la pou m wè m pa gentan jwe onkenn pwogram avèk Rap Talon Kikit epi Magic Girls. Plat. Men Tracy te fè m yon pwomès ki pa respekte. Yon lè m kouche ansanm avè l sou yon kabann. Mwen di, Tracy, si yon jou sa ka rive lòm chanje a tou moman. Mwen di, si yon jou mwen fè w yon bagay, nou gen yon gwoup, kòman w ap jere sa avèk gwoup la e avèk nou menm ki sè a? Li di, m konprann nou ka gen yon pwoblèm, men li p ap janm enfekte gwoup la. Ou wè jounen jodi a, pwomès sa tonbe a lo. Se ke se yon demwazèl ki pa respekte pwomès li, pa vre? Non, se imen, se yon moun. Imen. Mwen konsa m wè l. Kòman w wè l ou menm? Ben non! Ou wè mwen menm, mwen te vle, kèlkeswa pwoblèm mwen te gen ak Tracy, pou l pa t rive sou gwoup la. Sa ka rive nou jere pwoblèm nou ant nou de paske se nou menm ki fè l. Men gwoup la li menm, li pa ka rive sou li. Donk se yon pwoblèm ant nou de ki vin debouche sou gwoup la ou se lenvès? Se yo de an ki. Ban m di w. Vrèman, oparavan nou te gen yon ti priz de bouch, men ki pa t bagay, ok. Se menm bagay sa yo ki vin mennen mwen ale nan byè kinanm, menm bagay sa tou ki pouse mwen ale nan videyo zomò. Men, tout lè mwen prale, m toujou mete l okouran wi. M pa janm pa mete l okouran. Men lè m wè yon jou li ekri m, li di m chanje non m kareman, m tèlman sezi, m pa menm di l anyen. M tou chanje non m konplètman. Aprè mwen di l konsa m ap kite l a konsyans li pou m wè si yon jou ke li p ap pran konsyans pou l rele m. Non, non Tracy. M ap ba w konsèy, e kriye avèk maskara pa janm bèl. Ni ou menm tou Barbie, sa gen pou l vini. Men ban m di nou yon bagay, m poze nou kesyon an, m te di nou pa pase Kafou, pa pase, malerezman nou pase. Tout sa ki pase, pase. Pa vre? Vwala. Nou p ap ka tounen dèyè pou nou enpeche w e ale nan e lanmou entèdi, Zomò, nou p ap ka tounen dèyè pou nou enpeche w ale nan piblisite a, nou p ap ka tounen dèyè pou nou ta fè l konnen depi l fè yon pwomès li fèt pou kenbe l. Men nou kapab anpeche l pa kenbe lòt pwomès li fè, l ap gen pou l fè. E jodi an la, on 22 oktòb, èske 22 oktòb 2016, sou plato Maten Magazine nan, nan Efemerid, Naïka Souffrant, ap gen pou l di 22 oktòb 2015, e on jou tankou jodi a, Magic Girl se refòme sou plato Maten Magazine nan. Se on kesyon m poze, reponn li pou mwen. Non. Li p ap fòme? M desi. Poukisa? Non an. Long istwa. Ok. Ou te fèk ap di m, ou pa gen pwoblèm non, si Tracy, e si Barbie vle tounen, l ap tounen e li toujou welcome wi. Kounye a w di m non wi. Ok, pèsonèlman mwen menm m gon ti pwoblèm, m gon ti sousi, se ke e le plus souvent, lè gen yon biznis k ap mache, mizik la se biznis li ye tou, avan tou. Lè gen yon biznis k ap mache, de moun, si gen de moun ki ladan l, toujou aranje yo pou ke e lòt pwoblèm ke yo ka genyen, efektivman, pa gen repèkisyon sou biznis la. Paske biznis la rete biznis, pe enpòt sa k ka pase. Alò, m twouve la a, bò kote ni Barbie, ni Tracy, twòp santimantalite rantre nan koze biznis la. Byen antandi, fòk gen afinite pou ke biznis la fonksyone, eksetera. Men m panse ke biznis la se yon bon pretèks tou pou afinite a retounen. Alò, poukisa antètman sa a avan bò kote pa w, e kounye a ou vin reprann li, paske avan m wè w te trè, trè ouverte, san pwoblèm pou Barbie tounen, men aprè diskou Barbie, m wè kounye a ou chanje. Ok, ok, ok. Non, mwen pa chanje. E plan mwen genyen kounye a, se rejwenn Barbie on lòt jan. Menm jan tou mwen menm, menm jan moun yo konn di yo ap refòmate on bagay, mwen ka refòmate kòmsi vi m pou m antre nan Magic Girls on lòt fason, on lòt jan. Tu comprends? Donk, jan m ta renmen Barbie vini nan Magic Girls, se jan m sot di l talè a, m toujou espere sa. M pa janm manke lafwa, m toujou konnen Barbie ap retounen. Se senp, se la kominikasyon. Yeah. Men sof ke mwen konnen, jan, menm jan paran m konn toujou di ke pawòl se pwisans. Se egzakteman, mwen kwè nan sa. Donk, mwen menm jan m ta renmen pou Barbie tounen nan Magic Girls lan, se kòmsi, ou konn wè lè w ap leve yon timoun, li vin mache sou lòd ou, pa di sou lòd mwen non, sou lòd, egzak, non, se yon egzanp. Tankou ou nan Magic Girls, lè w nan yon gwoup, ou chanje ide avèk moun nan. Sa gen dwa pa bon pou moun nan, ou di a l p ap bon pou mwen, se konsa. Nou oblije, nou toulède oblije aksepte l. Ou konprann sa m di w lan pou n fè wout lan ansanm. Antouka, sa m konnen se ke si nou toulède, poutèt kisa, pa egzanp, nou pa chita, nou e tabli e règleman Magic Girls a 2 kounye a. Lè sa a, l ap mache, n ap di se sou, li p ap gen, anfèt, li p ap gen enpresyon se sou lòd pa w l ap mache, ou p ap gen enpresyon se sou lòd pa l l ap mache, men se senpleman sou lòd e chant Magic Girls lan. Egzakteman. Mwen gen sa an tèt. Vwala. Li gen sa an tèt, Barbie. Barbie, wi. Oh, oh. Oui, je suis là. Li gen sa an tèt. Donk, se si nou p ap gentan pran rès ti lè Maten Magazine rete a, medam yo pran lè a nèt pou nou fè, pou nou mete sou papye règleman Magic Girls lan, men se si nou pral gen pou nou fè sa aprè. Se domaj gen moun ki p ap ka nan koulis ansanm avèk nou pou yo viv sa k pral pase aprè Maten Magazine nan, men mwen se si m ap rapòte nou li paske je vais faire des photos pour vous. Fè Barbie yon konfesyon. Non, dabò li menm. Oh, oh! Ah! Dabò li menm. Non, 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 pa dakò, pa dakò. Li menm avan. L ap fè m pwomès la, men m ap fè li tou. Ok, kòm se mwen ki te envite nou, èske m mèt. Non. Non, non, ok. Non, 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 m p ap, non. Gade Barbie. Oh. M p ap fè otorite. Pa gen otorite. Kòm se mwen ki te envite nou, ban m fè, ban m al anvan. Lè m te wè mizik rap Tanou Kikit lan te soti an, m te trè trè renmen ide a. M te renmen l e m te renmen e filozofi k t ap degaje nan pawòl nou t ap di yo, m te renmen tou stil nou te genyen nan e mizik lan. Le pli souvan, e anpil medam ki antre nan rap lan, pou yon rezon m pa konnen, tou tounen, yo tou vin gen stil gason, yo tou vin mache tankou gason, men e yo, men yo toujou gon bagay y ap kenbe devan, m pa konn sa l ye. Yo tou vin genyen l, men m wè nou te kenbe l, m wè nou te rantre ladan l, e pandan nou kenbe feminite nou, m te trè trè renmen sa, e m panse, m te rete kwè gwoup sa t ap rive lwen. Se yon konfesyon m fè nou. E nou menm, pa chèche, pa gade kiyès k ap kòmanse. Sa k kòmanse a, sa pa vle di se li k pi fèb. M ba nou garanti, se pa sa l ye ditou, ditou, ditou. Sitou si ou grandi ansanm avèk li, ou konn tanperaman l, li grandi ansanm avèk ou, youn konn tanperaman lòt. E ou fèk t ap di l nan mizik la, se vre se pou yon gason ou t ap chante, men konnen se pa lanmou fanm ak gason ki egziste. Lanmou ki egziste ant de zanmi tèlman solid, nou pa ta ka imajine sa l ka fè. Kite lanmou an debòde nan kè nou toulède a, epi pale, medam. Kòm e li k chante lanmou debòde, m ap tann lanmou an. Si se pou lanmou, e nou toulède k ap chante lanmou, jan w renmen nèg ayisyen m. Pa non pwoblèm. M renmen sa, wi. Ale, medam. Medam. Ale. Men m ap tann. Oh, oh. Bon. Sa w ap, a midi emisyon ap fini e gen lòt. Cassie, chwazi yon moun deja. Ou te fè yon chwa deja. Pa fòse l non. Atansyon chèf la, pa fòse l. Ok, tou chwazi Cassie. Chwazi epi ou kapab, pou nou kapab final. Talè, m te gentan pran Tracy. Tracy, poutèt kisa w pa vle pale? Anvan. Dat n ap pale la. Anvan. Ok. Men se mwen ki toujou pale anvan, mezanmi. Kiyès nan yo? Ah, ou toujou pale anvan? Ou konn sa m te pè? Alò, Cassie, ou konn sa m te pè? E m te pè ant de medam yo, e pa t gen vrèman yon rivalite, yon jalouzi pa rapò a pwodiksyon yo. Men aparaman, m wè se pa ditou le ka. Non, se pa ditou le ka. Youn apresye travay lòt. Ben wi. Sa enteresan. Ok. Tracy, kòmanse pou mwen non. M ta renmen tande konfesyon w gen pou fè Barbie a. Poukisa se mwen? Genlè paske ou toujou pale anvan. Poukisa se mwen? Paske m pa gen chans mwen menm. Oh, e pa vre non. Lè moun premye, e pa chans ou pa gen non. Ok. Ok. Barbie, ki konfesyon w ta renmen m fè pou ou? Oh, m pa ka. Se mwen k chwazi. Si se li k di w. Non. Si se li k chwazi, l ap pi bon pou mwen. Barbie, Barbie, bon mwen m kwè nan ou fè Tracy wont. Di l yon bagay e li te fè w, oubyen yon bagay ou vle k pa fè. Fè l wont. E l ap fè m wont lontan? Wi. Barbie, pale a zanmi w. Ok. Sa m te gen avè l la, m pwomèt ou ke tout bagay tonbe a lo. Oh wi! Oh wi! Oh wi! Ok, pou mwen tou, tout sa m te di yo, m pwomèt ou ke sa p ap repete ankò. 22 oktòb, kilè l fè? Ok. 22 oktòb 2015, Showbiz deklare Magic Girls ofisyèlman refòme. Valide? Valide? Valide. Wi. Valide, Barbie? Vwala! Si Pharrell Williams te la, m t ap di because I'm happy. Bon, on ti akolad, on ti akolad. Wi, kanmenm, bagay la, wi, sele l. Là maintenant, elles peuvent pleurer. Wou! Kanmenm, se emouvan, e wi, showbiz gen tout sa ladann, e jodi an la, nou gen de medam, m ap di nou, ki te rantre Yo chak t ap mande m èske lòt la gentan vini, yo chak lè m te di yo n ap fè yon face to face ansanm avèk yo, yo pa t dakò. Oubyen yo te poze anpil kesyon, non mwen menm m p ap fè face to face a entèl, m p ap chita menm kote a entèl, m p ap pale ansanm a entèl e jodi a, se de moun ki te grandi ansanm k ap soti nan Televizyon Nasyonal Dayiti tankou de sè. E sa trè, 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 trè fè m plezi. E sa fè showbiz la tou reyisi pou tout ane a. M p ap ba nou manti, kèlkeswa sa atis entènasyonal ta fè, pou mwen, yo pa ka fè anyen devan sa k fèt la jodi a. E pou kouwone sa jodi a, n ap fini showbiz la ansanm avèk rap talon kikit. E wi, medam yo pral cho deyò ak nan rap la. Medam yo tounen, yo tou lè de tounen e y ap tounen an fòs. Mèsi a ou menm ki t ap swiv showbiz la jodi a. Randevou pou showbiz se demen si Dye ve, pa rate l. Ladies and gentlemen, oh yeah, oh yeah, it's a pleasure to introduce you Magic Girl. BNP, BNP. Nou pa may, nou pa may. Nenpòt sa k rive nou, depi se pou rap nou pa may. Sa pa chay, yo mèt akize nou, fè nou pase tray. Madjiguèz wi, dwèt nou rap se bag wi. Sòs pou li se magi, sou nou l tankou bagy. Madjiguèz wi, dwèt nou rap se bag wi. Sòs pou li se magi, sou nou l tankou bagy. Tracy, gen anpil moun k ap poze n kesyon nan game nan ki kote n soti. Google Madjiguèz epi n ap wè sa k soti. Ak yon minimòm, nou vo yon maksimòm. Se sa k fè nou enpòtan tankou tretman fibwòm. Genyen nan pale ki di n se de limena. Nou trè orijinal, se pa de fèt ni ki ki la. Aranje w pou nou pa di le tou. Nou pa biliv nan rap fè nwè a tou. E sitou rap talan ki tout la fenk kòmanse. M ap di w tou, Madjiguèz la nigga pa vin ranse. Nou fè moun danse, krip ya depanse. E nou devanse tout sa k t ap chanse, yeah. Madjiguèz wi, dwèt nou rap se bag wi. Sòs pou li se magi, sou nou l tankou bagy. Madjiguèz wi, dwèt nou rap se bag wi. Sòs pou li se magi, sou nou l tankou bagy. Sou pouvwa rap la, Madjiguèz pake pou bay konferans de près chanjman e libète. Mesaj a la jenès defavorize ki depi 200 zan y ap kabonize. Pou mouvman sa, nou vle gen yon franchiz dwanyè, paske se ak kle sou li yo te fèmen baryè. E ou ka wè ke nou an majorite. Poukisa vye frè ke se nou favorize? An avan, san pran tan, ranje ran, poze pyon pa w, griyen dan, pa ladan. Sou tout anpechman, n ap klabaw. Ann aplike prensip majik la pou n ka voye mouvman rap pi wo, rap pi wo. Ann aplike prensip majik la pou n ka voye mouvman rap pi wo, rap pi wo. Yo, men vakabon. Sa fè m fyè pou jan m wè fanm yo antre nan mouvman. Sa t ap nyè si nèg yo pa vle push yo nan moman. Lontan lè m te fèt ap rap, moun t ap pede pale, pale. Kounya depi nou pa drop, tout moun babye, babye, babye. Lyrics nou se analiz, nou fè tout moun aprantiz. Nou pa fè mizik sèlman pou n montre moun n ap fè showbiz. Nan lari a, tout sa nou ba yo dakò. Nou fay, nou tight, yo wè n fò amò. Nou fè mizik an good, menm jwenn respè nan ewo. Tout moun ka wè n look good, menm lè n pa dèyè biwo. Gen de vès nou fin lage, nou fè moun fè o non di pè. Genyen ki te nan fè nwa, yo fin tande l, yo wè klè. Madjiguèz wi, dwèt nou rap se bag wi. Sòs.